Bonswa, kòman nou ye? Ann fè yon ti pale non. Sa ke m fè an Ayiti, bon kite m di, sou Ayisyen parèy mwen, yo santi yo pi fyè pou y ap pwopaje sa k pa bon sou peyi a. Li pi fasil pou wè yon Ayisyen pataje yon foto anpil fatra. Li pi fasil pou wè yon Ayisyen pataje yon foto yon moun ki mouri nan movèz kondisyon. Li pi fasil pou wè yon Ayisyen ap pataje vizaj yon moun ki defigire, yon pòv. Byenke m pa ka inyore reyalite sa, paske n ap viv li. Yo la nan peyi nou. Men, menm Ayiti sa gen mizè a, menm Ayiti sa gen fatra a, ki gen pil bagay sa yo k pa bon an, se menm Ayiti sa tou ki gen Sitadèl. Se menm li menm tou ki genyen Labadi. Se menm li menm tou ki gen anpil bèl kote ke nou pa ka menm konte, ki trè enteresan, ki ka atire moun sou nou. M panse si n te pran yon segond pou n pataje bagay sa yo, li t ap fè nou plis byen. Paske plis nou pataje sa k pa bon yo, se mwens moun ap gen enterè vin vizite nou. E mwens moun ki vin vizite nou, sa ap redui nan randman touris la ta sipoze rapòte nou. Pa bliye, tourism se yonn nan bagay ki jenere plis lajan nan ekonomi mondyal la. Nou ka imajine, lè nou rann moun pa vle vin, alò di, lè nou diminye enterè moun vin vizite peyi a pa rapò a sa n ap pataje, kòman enpak la ye. Mwen konnen yo la, men sa k bon yo la tou. Ann fè yon efò pou n chanje sa. Jacky, sa w panse? Se vre nan peyi pa nou, chaje bagay ki pa bon. Chaje, chaje anpil bagay ki pa bon. Men konsa tou, chak zòn nan peyi Dayiti gen anpil potansyalite. Donk, mesaj mwen pou nou jodi a kòm Ayisyen, se ann sispann pataje imaj ki negatif yo, ann voye Ayiti monte pi devan. One love. Hidden Sides of Haiti. Peace. Ayiti devan.